Bonjour Haïti, bonjour Brésil, bonjour le monde. Kòman nou ye? Se avèk nou Queenie J, Judou César. Jodi a, sa fè kèk jou ke m pa lage, so m te gen kèk ti pwoblèm m t ap jere, gras a Dye, m kòmanse santi m konfòtab vi avèk ti pwoblèm ke m te rankontre nan jou pase yo ki fè ke m pa t ka parèt sou medya. Jodi a m pote yon trè bèl videyo pou nou ke anpil moun ap soufri de sa, m chwazi pran vwa m pou m pale de sa, pou m fè l pa, m chwazi pran vwa m pa yon videyo pou m pale de sa ansanm avèk nou. M espere tout moun gade videyo a, konprann li e tande. Ou ka poze kesyon, ou ka chwazi fè yon kòmantè, e si toutfwa gen yon kesyon ou ta renmen adrese avè m tou, m pa gen pwoblèm, ou mèt tag mwen ladan l, m panse m ap ba w repons ki Bon, m p ap ba w repons ke w ta anvi tande a non, m ap ba w repons m sipoze ba ou. Se kisa? Sa rive de trè souvan, gen de seri de moun ki kwaze Etazini, Kanada, Brezil, Chili e eksetera. Paske tout kote yo, nou konnen gen Ayisyen k ap viv ladan l e ka sa li repete de trè souvan. Se kisa? Ou ka chwazi rankontre avèk yon moun, ou antre nan relasyon avè l. Li gen dwa yon relasyon amourez, li gen dwa yon relasyon e, bon, m pa met sex friend nan. Sex friend, nou konnen sa ki sex friend, se de moun ki chwazi fè bagay pou satisfè dezi seksyèl yo, men pa gen yon kondisyon ki reyini antre de moun sa yo, pa gen yon antant, pa gen yon mizantant, jan m ta di l. Ok, moun sa yo, m mete yo de kote. Ann di kounye a gen de moun ki antre tèt yo nan yon relasyon amourez, yon relasyon demen si Dye ve pou yo bati yon avni epi pou yo fè bèl bagay nan sosyete a, pou yo panse pou avni pa yo tou. Ok. M panse, premyeman, ou te chwazi antre nan relasyon ansanm avèk moun sa ki nan vi w la. Men sa m pral pale de li an, li repete le pli souvan kay medam yo. Moun sa ou te chwazi antre nan relasyon ansanm avèk li a, li pa t tradui w lapolis pou l te fè w aksepte. Li pa t met baton sou ou pou l te fè w aksepte. E pa t pèp li te ba ou ki te fè di w pa ka sipòte ankò, ou pa gen lechwa si w pa aksepte ki p ap bon pou ou. M panse se de kè ki te ini nou. Kounye a si se de kè ki ini nou, pafwa mesye yo konn jwenn medam yo nan de sitiyasyon deplorab, like yo gen dwa abite ansanm avèk moun oubyen fanmi yo, epi pwòp fanmi sa pa vle relasyon an pou moun nan, li chwazi mete moun sa deyò. Ok. Li mete moun nan deyò, epi tou jèn gason an li menm, ki te renmen, swa par amour li fè l oubyen pa pitye, bon, m pa ka di pa pitye kounye a, paske si se te yon relasyon seryez, se pa t sex friend ki t ap jere, m pa kwè pa pitye gen plas li la, ok. Moun nan pran responsablite l, m di l konsa pito, li aksepte afème kay li mete w. Li pa t ko prè pou sa, men pou l pa kite w nan lari an, li pran responsablite l, li mete w. Swa ke w p ap travay, m ap pran ka sa avan, paske fò m byen detaye sa m pral di ansanm avèk nou. Li pran w ke ou pa t ap travay. Yo mete w deyò paske yo pa vle relasyon sa a pou ou menm avèk jenòm nan. Jenòm nan di, that's ok. Li pran responsablite w, li mete w nan kay. Nou kòmanse viv, nèg la fè devwa l, li fè tout sa l ta sipoze. Like, lè m di tout sa l ta sipoze, li konnen ke w p ap travay, li aksepte ke w se yon moun ki p ap travay, gen de bagay li pa vle w soufri de yo, li pa vle w pou santi w mal, li fè tout sa k depann de li san ke w pa bezwen pwopoze l pou l rann ou erez. Lè l touche, menm ke l pa fè sa chak mwa, pa bliye m di ke ou pa t ap travay. Se li menm sèlman k ap travay ki te kè tout bil nan kay la e ke l gen fanmi pa l Ayiti pou l jere, anpil fwa l gen fanmi pa w tou pou jere. Kòm ou ta konprann ou p ap travay, nèg la pran w, li anfème kay li mete w, li sipòte w jan l kapab, mwa sa a m ta di konsa, li mennen w nan estidyo, fè cheve w, fè zong ou, epi si tankou gen kèk bagay ou bezwen, tankou pwodui kosmetik, nou konnen lè m pale de pwodui kosmetik, li fè pati de tou sa m pa bezwen repete kisa, kisa, kisa. Ok, li achte pou ou, li dis li dat. Epi mwa k ap vini an, li di l p ap ba w kòb paske l pa gen, l p ap kapab vrèman. Mwa sa se mwa pou l jere kay lan, like fè makèt, fè tout sa l ta sipoze nan kay lan. Lòt mwa, li rezève mwa sa pou l fè transfè pou fanmi pa l. Pa bliye l gen manman l, li gen papa l, oubyen on frè, on sè sou responsablite l, fòk li ede l, fòk li teke l. Li chwazi di mwa sa l ap voye kòb pou moun ki sou responsablite l la. Epi ou menm, lòt mwa l a voye pou manman w, papa w. Ou rete w byen move nan kay lan, w ap joure, ou pa fè manje nan kay lan, ou di sou dat, ou gentan chanje avè l toudenkou. Oh! Ou chanje avè l toudenkou sou pretèks ke tout fanmi w li sipoze pran yo apa de ou menm met sou responsablite pa l. Etan l ap take care w nan kay lan, l ap peye tout bil nan kay lan, w p ap travay, l ap jere w, epi w soti pou pran fanmi pa w met sou do l ankò. Ha! Konsyans ou ap dòmi ma chérie, ou bezwen reveye nan rèv w ap fè a. Paske nan peyi sa yo, li pa fasil pou jwenn yon gason ki pran w, peye travay, k ap mete w chita nan kay, k ap fè 10 dat pou ou, swa sou pretèks ou poko jwenn travay ou pa. Si w wè moun nan ka pran responsablite w, aprè fanmi oubyen zanmi fin mete w deyò, li afème kay li mete w se paske l renmen w, se paske l vle yon bagay pou ou. Ou pa sipoze itilize renmen an mal pou w ap abize l. Li fè tout sa l te kapab pou ou. Li pran w, jan m di a, l mete w nan kay, fè tout sa l ta sipoze. Kounye a w pa sipoze pran bil fanmi w met sou do l. Fò w konnen, jan w wè w ap joure l tout jounen, w ap di l konsa, se pa li k te depanse kòb mete w isit. Swa pou l travay pou l voye kòb la remèt fanmi an. Ou menm tou! L ap satisfè dezi seksyèl ou yo. Ou pa te ka tout jounen menm si w se yon fi k ap pran dwèt pou w t ap satisfè tèt ou avèk dwèt la ou t ap bezwen. Sa vle di lè nou nan yon relasyon, piga nou di konsa e nèg la sèlman ki bezwen, nou menm tou nou bezwen nèg la. Èske w ka fè tout vi w san nèg? Li pa t li, l t ap toujou yon lòt. M konnen gen nan nou k p ap dakò avè m wi pase m se yon fi ki gen konsyans, pase m gentan konnen m p ap fè yon moun sa, mwen m p ap ka konseye nou paske m se fi pou n al fè l ok. Ke nou anvi tande video a nou pa anvi tande l bon sa se nou se verite kap pale ok si kounya ke ou chwazi pou mete bil fanm ou sou dol li pa aksepte fò w admèt ke moun nan li te pran w li pat pran w pou l avèk tout fanmi w sa ka rive se son devwa tou mesye. Antan map pale pou medam yo son devwa. Paske si tout fwa moun nan ansanm avè nou li pap travay, ou pa sipoze di paske ou pap travay e ou menm kap peye bil kay la e ou kap sesi e ou kap sela, tout ti kòb ou genyen ou gen pou jere fanmi w avèl ou pa konn ou pa kè non. Sa ka rive mwa sa ou di mwa sa e pou kay lan, lòt mwa wap jere fanmi pa w, lòt mwa wap jere fanmi pa fi a. Paske ou dwe l sa. Ou dwe l sa. Son obligasyon, wi li son obligasyon paske il sifi ke moun nan lè w soti w al travay li fè manje pou ou, li clean kay lan, li dis li dat, si se pat li, lè w sot travay tou fatige, tou swe, tou bouke ou k ta pral pran fou a. E ou k ta pral pran l. Gen fi ki san konsyans, malgre w te pran l met nan kay ou fè tout sa w ta sipoze pou li, l ap still pa regle anyen pou ou, w ap sezi wè lè w sot travay par amour e ou k pral moute fou a e ou p ap ka kite fi a paske w renmen l. Ha! Men li menm, li admèt ke l p ap travay, li gentan leve granm maten, li prepare manje pou ou, li gentan chèche ki rad pou w mete, li mete tout bagay ou oke. Ou sèlman gen pou w manje epi met rad sou w al travay. Epi lè w antre nan kay lan, toujou ap fè zong ou, li aksepte ke l p ap travay, w ap sipòte l. Sa e pou medam ki bon moun ki gen konsyans yo. Men sa k dyab la anyen pa janm sifi pou yo a, yo admèt ke nèg la sipoze te kè fanmi yo sèlman. Kòman pou ta konprann, jan m te di a w ap di nèg li pa t mete w isit, fò l degaje l pou l voye kòb bay manman w oubyen papa w ki te antre w isit. Manman w a papa w, yo konnen fòk ou te fè fra yo to ou ta. Ou pa ka di moun nan pou l al remèt fanmi lajan. Enben ou menm voye lajan an remèt fanmi pa yo tou. Paske se fanmi moun nan ki te mete l la ki fè w te ka jwenn li jounen jodi a. Bagay sa e bagay sanwont li ye mèdam sispann avè l. Li pa bon pou nou mesye yo pa renmen sa. Paske jan m te di l talè a si moun nan e pa men l te met anba kou li pa t fòse w se par amour nou t ansanm. Li fè tout sa l ta sipoze. Ou pa ka egzije l pou l fè plis ke sa l pa kapab. E l p ap kapab vre. Kòman w ta konprann sèl li menm k ap travay? Ok, ann di konsa bon, gen yon pitit ki vin met pye. Timoun Brezil s on bagay ke moun pa, kòm e la m ap viv e de la pou m pale, pase m pa nan lòt peyi yo, m pa konn kòman sitiyasyon sa ye. Gen moun ki konnen timoun Brezil, fè yon timoun isit, ou pa te kè timoun nan, pa gen pwoblèm pou ou, e leta ede w avè l, sesi sela. Non! Leta pa ede moun avèk timoun. Nou konnen sa byen, nou fè timoun la deja. Moun nan l ap travay, lèt la se li, daypè a se li, l ap peye kouran, l ap peye kay, l ap peye entènèt, l ap peye dlo. Sa vle di an tou, li gen dwa gen 1000 reyais k ap soti sou li chak mwa. Li pa menm gen chans pou l mete 200 reyais sou kont li. Tout kòb li pase tout mwa, tout mwa, tout mwa. Nan sipòte w, sipòte fanmi pa l, sipòte timoun nan. Malgre sa pa, sa pa sifi pou ou, ou twouve l te sipoze fè plis. L ap vòlè kote l t ap al antre pou l fè plis ke sa. Hum! Kounye a bagay la pral kòmanse la. Voup, yo rele w w ap travay ou menm. M pral moutre nou kijan nou san konsyans. Yo rele w, w ap travay. Ou bliye jan w te konn ap mete l cho, jouman nan bouda l maten, midi, swa. Depi l fè 2 mwa l pa voye kòb bay fanm ou, bouch ou detire men longè w p ap lave pou li e li k pou pran fwa, menm sèks ou pa vle fè avè l. Si l vle l al nan brezilyèn yo, si l vle tou la ret afè l tou kanpe dèyè do l la e lè l vle desann la desann. E ou make sure ke ou bliye egzistans li nan kay la poutèt 2 mwa sèlman, li bagay yo vin konplike pase sa ka rive bagay la nan yon mwa li pi konplike ke yon lòt pase bil yo, yo pa ekilibre. Sa ka rive mwa sa l vin pi chè, mwa sa l vin pi ba. Si se li k ap fè tout fòt nou admèt gen de lè li kwense, gen de bagay li p ap ka fè yo. Kounye a vou pou menm yo rele w pou al travay. Ou bliye tout jan l te konn ap sipòte w, pa vre? Ha! Ou bliye tout valè joure w te konn ap joure l. Ou bliye jan w te konn ap mete l cho tou. Li sipoze pran responsablite fanmi an chaj, fanmi pa w. Ha! Kounye a w ap travay, li pa gen dwa sou kont ou, sou kanè w, li pa konn sa w regle a lajan w, fè sa w vle, w achte grèf chak mwa w touche w gon modèl grèf pou w ap achte. Chak mwa w touche, ou e shopping w ap shopping, ou prèske menm ke w ap travay, timoun nan w lage l sou kont li a tout bil kay yo, li menm li pa konn sa w regle ak lajan w. Hum! Nou wè kijan nou ye? E gen nèg m konnen menm ke w ap reyaji konsa l ap still rete, l ap pran je l l ap kale gade w konsa, l p ap janm mande w kisa w regle a lajan w. L ap still ap gade w. Hum! Gen nèg la tou l ap gade w la. E pa yon bon gade non. L ap file w pou l ba w yon kou cheri. Egare. L ap file w, paske l sonje jan w te konn ap joure l, jan w te konn ap imilye l, ou this that, fè l monte yon syèl pa do. Kounye a lè moman pa w la, tout kòb ou sou kle. Kounye a tout sa w gen pou, ou pa t janm gen zanmi. Paske depi w p ap travay, zanmi p ap kole bouda avè w. Paske yo konnen sa ka rive, w ap tcheke yo, this that, yo p ap zanmi w cheri. Se lè w ap travay kounye a w te plen krèy, ou te ti sesi, ou te ti sela, menm pwòp fanmi ki te mete w deyò pral chèche kolabo avè w, paske sa ka rive yon lè yo gen pwoblèm yo tcheke w, se ou menm ki ka prete yo 2, 3 mil reais. An kounye a w pa wont, lè Bondye fè w gras ou resi ap travay la w pran tout kòb ou mete sou kle moun nan pa konn sa w ap regle avèk lajan w. Kijan de kè w genyen en? Kijan de kè ke w genyen? Moun ki gen santiman, moun ki gen konsyans, moun ki moun nan, paske pa bliye gen anpil moun se po moun ki sou yo pa moun anndan kè yo, m gen enpresyon menm plasman kè a yo pa gen sa. Humm. Moun nan tèlman gen kè pou l fè moun mal, m gen enpresyon sa k nan, sa k plase la a se pa kè l rele, li gen yon lòt bagay oubyen li pa gen plasman menm. Pase si w te gen konsyans, ou te gen kè, gen de bagay ou pa t ap janm fè. Fò w ta konnen ke premye kòb ou touche a, rele l pou mande l kisa n ap fè baby. Kòm m t ap travay, ou t ap travay e te sèl ou menm m wè kijan w t ap sipòte m, kounye a la se nou de, kòman n ap jere sa? Èske m sipoze fè katon pa m apa pou m met kòb mwen yo oubyen n ap fè yon sèl katon? Kòman n ap jere sa? Chak mwa n ap mete 2000 reay sou kont nou apre nou fin jere tout bagay oubyen n ap antre nan yon sòl? Kounye a, ok, nou kòmanse ka bati, apre tout tan m fin fè m p ap travay, kounye a nou ka konstwi kèk pwojè. Kisa nou konte fè ansanm? La a ou s on moun. Ou pa ka kan w ap travay Bondye fòk. E sa k fè gen anpil nan nou, nou vin nan peyi a, nou fè 5 an, nou fè 4 an, nou fè 3 zan, jiska 7 an, nou pa janm regle anyen. Paske Bondye gentan wè si l ba nou travay, nou pral bat nèg, n ap tou retire jip la. Depi premye jou nou kòmanse travay la, nou pran pantalon an. Nou pral fè moun sa monte yon syèl pa do, nou pral fè l pase nan yon je zegwi. Bondye gentan wè sa, e sa k fè l pini w nan peyi a, w pa janm ka travay. E pou Bondye moutre nèg ki te nan vi w la kijan w pa t moun, l ap fè w jwenn yon travay pou l ka moutre w. Pou Bondye ka moutre nèg la kisa w peze, kijan w pa t janm moun. Paske se tout jan de bagay sa yo pral fè. W ap te gen zanmi ki te gentan ap di w, o pitit pa gen egare ankò, kijan pou w fè bay nèg la e aksè sou katon w pou l konn konbyen kòb ou mete lemwa, sa w regle, ki valè transfè w fè. E ou menm manman vèmin. Manman vipè, kote w te ye lè nèg la t ap sipòte l la? Ou pa t toujou la? E poukisa w pa t chèche antre anba l pou te fè zanmi avè l, pou te fè l konnen ke sa pa fasil pou yon jèn gason nan Brezil ki gen fanmi l, pou l pran yon jèn fi met sou responsablite l, pou l ap sipòte l jan l kapab? Li sipoze gen yon jan pou l ye. Kote w te ye? Kote w te ye ki fè w pa t vin di l sa? Kijan fè e kan l ap travay ou bezwen kraze relasyon moun yo sou pretèks pou w ap di l konsa l pa kokorat men kisa l dwe fè, men kisa l dwe fè? Hein? Kote w te ye? Humm m konnen aprè video sa gen nan medam yo kap dezabòne. Zafè nou so m pa may paske depi e verite kap pale nou pa la. Nou pa la, nou pap renmen sa paske m pa pou nou men se e verite li ye, verite a e menm bib la di sa depi yon moun pa pale l wòch yo ap pale l. Antouka, Moun yo renmen plenyen m fè videyo twò long, m ap sèlman kanpe videyo a la pou m di nou ke aprann gen konsyans, afè bagay lè nou kwaze avèk yon moun nou chwazi foure tèt nou nan relasyon avè l san moun nan pa t mete nou lapolis pou l fè nou aksepte, pa kadejak ki te fè sou nou, se te nou tou de ki te fè yon konsantman ke nou te chwazi pou nou ansanm. Piga nou egzije moun yo afè radòt li pa t mete voye kòb mete nou isit sesi sela paske jan w bezwen moun nan sou kabann nan apa de lòt sèvis yo li menm tou l bezwen w ok afè bagay n ap mete moun cho pou afè lajan sesi sela fò l mete tout fanmi an sou kont li an pa gen bagay konsa paske tout egare te mouri 12 janvye dakò. E pa bliye kontinye abòne avèk chanèl YouTube la. Pataje videyo sa pou l rive pi lwen paske m ta renmen tout moun wè l paske pwoblèm sa li pa sèlman Brezil li tout kote nan mond lan dakò. Se te avèk nou Judou César, Queenie J. Pa ezite abòne avèk chanèl YouTube la. Mèsi. Bòn semèn. Mwa!